Alo? Alo, cheri. Kòman w ye la, bebe? M anfòm, wi, ou menm? Ah, bon, ou konnen nou la, nou poze nou. Sa w regle? Ah, anyen menm. Ah, m tèlman panse ansanm avè w. Sa w ap fè la? M chita lakay la. Ou menm ak kiyès? Mwen menm avèk frè m nan. Ah, ok. M anvi wè w, w ap vin wè m? Ebyen, ok, ki bò w ye? M nan enpas Souvni an, fè rapid m ap tann ou. Ebyen, ok. Sa w ap pote mwen? Depi m vini. Bon, ou konnen prezans ou pi enpòtan, m ap tann ou. Dakò, bebe. Dakò, fè yon ti bizou mwen avan. Mwa. Mèsi cheri, bizou. M ap tann ou rapid. Waw! Salut. Bonswa, kòman w ye? Ou bèl. Mèsi. Ou pa janm pa bèl. Wi. Fè ti konpliman. Kilè w achte valiz sa? Ou pa sonje? Lè m te sòti ansanm avè w la, wi. Ah, ok, mwen te fè. Li fè w byen? Mèsi. Ou te manke m wi, bebe. Mwen tou. Ou tèlman te manke m, m pa konn sa m te ka fè la. Depi talè m ap panse avè w pandan m chita ak frè m nan epi m di, kèt, fò m ta rive kote w. Jalouzi jalou. Si misye konnen kote mwen vin la m antrave. Wi, men l ap konnen kanmenm. L ap konnen yon lè. Wi. Ou konnen tout sa k fèt se planifikasyon. Depi n planifye nou, n ap jere sa. Wi. Ou sonje semèn, m sonje semèn. N ap jere tout bagay. Wi. Fè ti bo. I love you. I love you too. Èske yon lè ou pa panse kòmsi pou wè se mwen menm avèk ou menm ki konstwi avni nou jiskaske. Wi, sa fèt bebe. Pa gen okenn moun ki ka vin mete divizyon nan relasyon nou. Wi. Ou si? Wi. Ale, chita la, on est là. Cheri, nou pap twò rete non. Nou prale al manje paske m wè tanperati a mal. Wi, fò m ale toufe, mwen menm m pa toufe. Oh, lakay ou m ta pral la tou. Sa pase? Poze w. Poze la avan. Ah, poze m apre menm m bezwen w menm. Ki se sa menm? Oh, se yon kesyon la wi. A vin ban m tripotay non, m konnen tout sa w fè. E pa tripotay monchè. Talè a menm m wè manzè anlè a menm avèk VM menm. Nan koub la menm ap pale. Ou serye menn? Wi menn. Oh, VM pa t menm konn ap jwe boul avè l nan ravin nan hein? Wi frè, m wè misye a. Avèk sè m nan? Wi frè. Ala kòm sa fou bagay konsa menn. Se pa vanyen, se pa vanyen menn, m ap swiv yo. Yo, ou konn yon tripotay ou te ye, kot misye la menm? Serye menn, rive kote yo. VM, VM, VM. VM ka fè m travay sa. Shit man. Chak jou m ap jwe foutbòl a misye. Te ka kase pye misye nan match la wi. Misye ap double time pou sa m nan pa jwenn misye. Non, m pa ka kase pye misye la, se misye patnè m li ye. M oblije pran sè misye a. De sè, de frè l pral ye kounye a. Match la pral 1 a 1. Oh, bonswa. Bonswa. Kot fò m ta wè l anlè a? Li pa la silvouplè? M pa konn si l la non. Rive pran l, petèt ou ka wè l. Non, si l pa la, m panse ke ou ka ranplase l. Bon, m poko al nan chanm li, m pa konnen. M pa konnen, rive pou wè si w wè l. Bon, ou ka akonpanye m pou m rive tou? Kòman sa? M akonpanye m paske m konnen si gen chen bagay sa, m pa vle l mòde m. Pa gen chen. Mwen k chen menm nan lari. Oh, kòman sa? E pa anyen, m jis di w sa, ou mande m si pa gen chen. Epi m pa wè Sébastien non. Bon, m pa konnen. E, m panse l ka la wi, m va tcheke l non. Ou pa rele l? M pa ka tcheke l non, m gen telefòn li. M pa konn gen non. Men, e zanmi l ou ye, ou ka gen nimewo l? M gen nimewo l, m pa gen minit, sa m di w. Se pa sa ki enpòtan non. Sa ki enpòtan? M ta vle di w sa jodi a. Sa fè lontan m ap pale de ou. M pa konn si m di w sa, men jodi a m deside di w sa. Non, men se zanmi frè m. M panse l konn tout aksyon. Si w wè l pa di m sa, gen rezon. Li ka pa, li ka jis ap fè ti kapris, fè pa tou sa, men l ap ka cho kanmenm. Sa w anvi di m la, souple? M avè nou sou zòn nan lontan, m jis gen yon bagay pou m di w, fason atitid ou ke m renmen fason w. Mesye, m prese. Fè yon rezime pou mwen, silvouplè. M jis renmen w pou zanmi. Pou zanmi w? M pa panse sa ap deranje w. Men si w gentan zanmi frè m nan, m pa Poukisa m oblije zanmi w tou? Non, m panse zanmi frè w, zanmi w, se de bagay diferan. Ok, men nou zanmi. Men se, ou ka raple m non, ou pa konn non m, ou pa ka zanmi m vit konsa. Bon, m konn tande VM ap di bèje. Ok. Ki sou non ou santi ou te ka ban mwen kòm yon zanmi? Bon, mesye, m on ti jan prese, non pa m se Gaëlle. Pa gen pwoblèm. Sa pa pwoblèm, m ka retounen ankò, non, sa pa pwoblèm non. N ap retounen, n ap retounen kot VM apre. Ok. Wout la laj. Premye fwa nou pale la. Oh, ou ta fè m pale lè. Bon, mwen konnen. Se mwen prezante. Sa fè lontan. Mwen se sa mwen. Jan mwen te strik anpil. Bon, mwen pa son moun konsa. Mwen pa t fè ou brav wi. Gaël, ou ka eksplike m sa k ap pase la? Sa k ap pase? Mezi. Sa w vin fè la? Gaël se yon timoun li ye wi. E sa nan se yon granmoun.